Nou batay anpil. Premye sa m ap di la se lage Louko, arete Jovenel, yo tout se yo k ap vòlè. Pa gen kowona nan peyi an vre, se yo k ap vòlè. Yo pa dwe, yo pa, mwen pa janm renmen moun serye. Yon fason pou di lespresyon lapawòl. Jodi a nou di arestasyon Louko Dezi se yon ak kidnapin. E jodi a nou di nou menm se liberasyon Louko Dezi sou tout kondisyon. Viv Louko anba Jovenel! Lage Louko! Arete Jovenel! Lage Louko! Arete Jovenel! Jovenel kidnapè! Arete Jovenel! Lage Louko! Arete Jovenel! Lage Louko! Nan kesyon kowonaviris la. Ayisyen, Ayisyèn, prenez garde. Ayisyen, Ayisyèn, nou menm k ap tande emisyon Maten Deba. N ap sonje ke Maten Deba te pale. Mask gouvènman an kòmande yo. Fò nou fè trè atansyon. Kit se gouvènman kòmande yo, oubyen mask lòt moun sou kote ap kòmande pou vin fè biznis nan peyi Dayiti a, fòk nou fè trè atansyon avèk yo. Paske nou pa gen kapasite pou nou konnen ki mask ki kontamine, ki mask ki pa kontamine, ki mask ki anpwazonnen, ki mask ki pa anpwazonnen. C'est la raison pour laquelle que j'ai posé la question ce matin, est-ce que nous faisons partie de la guerre? Cette guerre biologique ki derape la nan mitan peyi se. N a sonje Maten Deba te pale. Donk imajine w yon sèl fwa ou gen yon mask kontamine nan figi w. Ebyen se fini wi pou nou zòt Ayisyen. Tout sa w wè k ap pase Etazini la nan kesyon moun k ap mouri nan kowonaviris la, se sa k pral pase an Ayiti wi la. Ok, si deja gouvènman prevwa ke le pire doit arriver, men èske w konn sa yo di a? Se pa yon bagay ki timoun piti ki la. Pa gen jwèt la menm. Men tout bagay la te di deja. Pa gen jwèt la menm, menm, menm. Men yo di nou sa deja. Ok. Yo di nou atansyon mask, atansyon vaksen. Vaksen. Vaksen avèk vaksen e tès. Ok. Tout ap vini. Deja gen tès, madanm, mesye. Deja gen fo tès. Gen fo tès nan peyi a. Sa w di la? Donk fò nou fè trè atansyon pou nou pa pran nan fo mask. Mask ki kontamine. Mask ki, anfèt, anpwazone. Kote tès la ka di w, tankou gon zanmi.